jete. Jezi pa janm jete. Pyè etanke disip Jezi, nan tout pakou Jezi yo, misye konn ministè Jezi byen. An Matye chapit 26, misye byen konn ministè Jezi. Li konn prensip Jezi. Lè yo fin arete Jezi, a twa repriz, Pyè reponn li di l pa konnen Jezi. Epi gade, malgre sa, Jezi pa jete Pyè non. Gade pou wè Ak chapit 2, au jour de la Pentecôte, m gade m wè Pyè kanpe, ki resevwa Lespri de Dye, ki resevwa onksyon de Dye, ki resevwa la pwisans de Dye, k ap preche levanjil, k ap pwopaje lapawòl, epi anviwon 3000 lòm ap vin a la repantans, lapè Bondye avè w. Letènèl pa gad sou figi. Alelouya. M pa konn kisa w ye, m pa konn kòman w wè yo imilye w. M ap di w pito se lòm ki imilye w. Men Jezi p ap janm imilye. Amen wi. Amen. Lòm menm, lòm gon mòd. Lè w wè lòm gon mòd, lè l antre nan yon koze, ondirè se li k mèt koze a. On dirè se li k mèt afè a. Li vle fè, li pran, vle pran tout desizyon. E lòm pa wè, lòm wè la on moman di m pa bezwen w ankò. Men gon nonm ki rele Jezi, moun ou te di w pa bezwen an, epi lè w gade w wè pi devan, se li k kanpe an tèt ou tande lapè Bondye avè w. Se li k kanpe anfas ou tande lapè Bondye avè w. Letènèl delivre moun li vle, Letènèl leve moun li vle. Letènèl transfòme moun li vle, Letènèl mache a moun li vle, li voye moun li vle, Letènèl fè tout sa l vle ak moun li vle. E sa k fè pwotestan ipokrit la, m pa ladann, lapè Bondye avè w. Pwotestan ipokrit pa m pi bon an, se mwen k pi bon, lapè Bondye avè w. M pa ladann. Jezi pa t ipokrit konsa. Jezi antanke chèf Legliz. Jezi pa t ipokrit konsa. Gad valè nèg ki fè Jezi mal. Epi gade lè w rive yon moman a la kwa, Jezi di, Pè, padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè. Sa w ye? Kisa nou ye? Lè vi w transfòme, ou gen lanmou pou moun, lapè Bondye avè w. Lè vi w transfòme. Ou pa ka wè moun ap fè moun mal. Paske koulè ou te ye a li transfòme lapè Bondye avèw ak yon lòt koulè. Lapè Bondye avèw. M pral moutre w legliz lòske mwen te nan peche a kòman m te ye e lòske Jezi vin lave m ki kote m ye lapè Bondye avèw. M pral moutre w yon ti demonstrasyon tou kout. Yon ti demonstrasyon. M pral moutre w lòm ki pran pòz li bon an. Se pa anyen l ka fè. Tande lapè Bondye avèw. E se sa k fè. Dan Lansyen Testaman, yo te toujou bezwen yon ti mouton, yon ti towo bèf, yo di san defo, pou yo kapab pèmèt ke peche padone. E mantò, peche pa t janm padone, se kouvri peche a te kouvri, lapè Bondye avè w. Men lè Jezi vini, Jezi di, se mwen menm ki chemen an, se mwen menm ki lavi a, se mwen menm ki laverite a. Lapè Bondye avè w legliz. M tande di pèsonn pa pa ka al jwenn Bondye si l pa pase pa mwen lapè Bondye avè w. Se sa k Jezi a tande lòm pa ka fè anyen. M pral montre w ti demonstrasyon. Sa son diven. Sa w wè la son diven. Lè mwen menm avè w nou te nan salte a, Pòl di, Nous étions morts par nos péchés, par nos offenses, par nos iniquités. Vwala, se konsa l te ye. Anndan mwen menm avè w te koulè sa. Donk, si w swiv kèlke, petèt, seminè biblik, a chak kote yo montre w koulè nwa, yo di w li senbolize kisa? Le péché. Donk, vwala poukwa mwen menm avè w nou te nwa konsa. Prete m yon plim, silvouplè. Mwen menm avè w nou te nan koulè sa. Men lòske Jezi vini, epi Jezi pral fè yon chanjman. Chanjman ke l pral fèt la, chanjman an pa sèlman fèt rapid, men ofiramezi, Jezi ap retire kèk bagay anndan w. Men koulè mwen menm avè w nou te ye. Epi Jezi vini. Li antre nan lavi.